Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou byen? M swete ke ou anfòm jan m wè w la. Ebyen, nou prale san pèdi tan. Mwen pral montre w kòman ke ou kapab rann yon link ke ou genyen, swa ou pral pataje sou WhatsApp oubyen sou Facebook, oubyen yon link de e-commerce, oubyen yon link d'affiliation ke ou gen ou pral poste yon kote kèlkonk, oubyen ou pral pataje l avèk yon moun. Mwen pral montre w kòman ke ou ka rann link sa pi senp, pi kout, san ke l pa gen bann bann pil ekriti ladan l, kote ke ou menm ou kapab fè sa. Mwen pral montre w trè rapidman. Deja, m swete ke ou pataje, ou like, ou abòne. Ann ale san pèdi tan. N ap kwaze. Ann ale, swiv mwen. Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Tout moun trè byen? Se ankò Saint Louis ki rantre lakay nou pou yon nouvo videyo. Nou prale trè rapidman nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ke ou kapab rann yon link ou genyen ke ou pral pataje swa sou Facebook oubyen w ap voye bay yon moun sou WhatsApp oubyen kèlkonk nenpòt ki kote ke ou pral mete l la. Donk, n ap montre w kòman ke ou kapab rann li pi kout, swa ou pral pataje yon link ke sit wèb ou, m pa konnen sa l ye a. Donk, n ap montre w kòman ke ou kapab rann li pi kout. Ou prale sou Google, ou ap swa sou, fò m tou di w, swa sou laptop oubyen sou telefòn, ou ka fè l. Ou prale sou Google, ou ap ekri bitly.com, bitly, men kòman l ekri, B-I-T-L-I, L-Y, padon, .com. Epi, otomatikman, ou fin fè l, epi w ap wè li ba w yon tablo konsa. Ou kapab toujou enskri, ou kapab toujou login sou li, w ap mete email ou, modpas, tout bagay, epi otomatikman ou rantre sou li, w ap wè kote ki make create, oubyen kreye, sa depan de nan ki lang telefòn oubyen computer w la ye. W ap klike sou li, pa egzanp, ou prale, w ap wè li ba ou l konsa. M kapab montre w, w ap wè li ba ou l konsa. La, se espas kote ke ou pral mete link ou a. M pa konnen ki kote ou link pa w la ye, ki kote w ap pran l. Pa egzanp, m ta di konsa, m pral pran yon link Facebook. M prale ansanm avè w pou mwen montre w. Ou prale la, m ale sou Facebook, pa egzanp, pou m pran yon link kèlkonk. M pa bezwen konnen ki link li ye. M ap jis pran yon link, nenpòt ki bagay. Nou prale avè m, pasyante. Ok. M ta di m bezwen pran yon link sa, pa egzanp. M ta klike sou li konsa, epi m ta di kopye link lan. Kopye adrès link lan. Mwen fin kopye l, epi mwen prale la, epi mwen klike la, m fè kopi kole. Ok, m kole. Men, wè li, men kòman, wè kòman link lan, yon pakèt anlè li te ba ou l, men kòman li vin redwi l pou ou. Donk, otomatikman, ou ka nèke e klike sou share oubyen pataje, share oubyen pataje, oubyen ou nèke di copy. Otomatikman, ou kopye l. Donk, wè tout sa ou te genyen ki te kòm link lan, men tout sa ou te genyen ki te link lan, donk, men kòman li vin redwi tou kout, yon vye ti kal. Ebyen, otomatikman ou ale, pa egzanp, m ta di se sou WhatsApp m pral pataje l avèk moun nan, m klike sou WhatsApp, m al chèche non moun nan, pa egzanp, m chèche yon bagay ke m genyen, jis pou m ka mete l, pou wè. Ok. Otomatikman m ale la, epi m di paste. Ok, epi m di anvwaye. Ebyen, men kòman link mwen t ap voye a, sa vle di pil bagay ou te wè a, men kòman li vin redwi. Donk, m swete ke videyo a te satisfè w, pataje l avèk yon zanmi ke ou konnen ki nan nesesite oubyen ki ka bezwen l. Like paj la, epi abòne avèk chanèl la pou ou pa rate tout lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.